Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nan videyo sa a, m pral montre nou yon aplikasyon pou nou wè enpòtans li e ki rele Google Translate. M pral montre nou enpòtans Google Translate. Donk, ou ka itilize Google Translate lè w ap vwayaje. Si pa egzanp, ou antre nan yon restoran, ou pa konprann lang nan, ou ka itilize l. Si yon moun ap pale avè w tou, ou pa konprann, ou ka itilize l. Google Translate se yon gwo, bèl aplikasyon kote anpil moun inyore, ok, yo pa konprann enpòtans li, men jodi a, m pral montre nou enpòtans Google Translate. Ou prale sou Play Store. Ok, w ap ekri Google Traduction, epi l ap parèt konsa. Lè w fin enstale l, w ap ouvri l. Ok, la, n ap inyore l, paske m te genyen l deja, se pou m ka fè videyo a t fè m fè l. Donk, m pral montre nou. La, li anglè e fransè. Ok, anglè, fransè. La, sa devan an, si se anglè, w ap ekri, li devan se anglè pou ekri, pa egzanp, ou gen dwa ekri. Epi w klike sou ble a, men ni, li tradui l pou ou an fransè. Ok, si pa egzanp m kopye l, m efase l la, si m ap ekri an fransè, men anglè a, m jis kopye l. Ok, m jis kopye l, men ni, li ban mwen ni an anglè. Kounye a la, nou bezwen nan yon lòt lang, nou prale la, nou pral chèche lòt lang. Pa egzanp, n ap chèche Spanish, Espanyòl. Eni. Ok. Telechaje l. N ap tou pwofite tcheke kreyòl la tou. Kreyòl. Kreyòl. Men ni, kreyòl. N ap tou pwofite pran l tou. Men ni, si pa egzanp, kounye a se kreyòl la. Ok, nou mete l sou kreyòl la. Ok. M efase l. W ap ekri kòman ou ye. Kòman ou ye. Ok, epi w klike la, li ba ou l an fransè. Kounye a la, si se espanyòl la nou bezwen, n ap klike sou espanyòl la, n ap vire l la, ok. N ap chanje, nou bezwen espanyòl pou fransè, ok, nou mete fransè. Ok, kounye a la, n ap ekri como, como estás. Ok. Men kòman ankò ou ka itilize l konvèzasyon an, ou ka itilize l nan stil konvèzasyon. M efase sa. Ok, nou otorize, nou ba l otorizasyon. Hola, ¿cómo estás? Espero que estés bien. Bonjour, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. Wè. Sa vle di, si ou pa vle ekri, ou ka jis di sa w ap di a nan lang ke ou vle l la, epi l ap fè l pou ou, l ap dikte l pou ou. Ba. E ban m montre nou lòt jan ankò ou ka fè. Ok. Ou ka ekri la. Ok. Ou ka ekri, ou gen dwa pa deside fè odyo a. Ok. Ou jis ap ekri, pa egzanp, l ap jis tape l pou ou. Como estás? Wè? Wè, ou ka itilize l tout jan. Men ni, li ba w fransè a, li ba w anglè a. Gad valè fason ke ou ka itilize. Google Translate. E men yon lòt jan ankò ou ka itilize Google Translate, si pa egzanp ou ka itilize l offline, si ou pa gen entènèt, ou prale nan 3 ti pwen an la. Ok, men ni, wè, traduction hors. Epi ou jis chwazi lang ke ou vle tradui a. Ok, si se anglè, si se panyòl, kèlkeswa lang nan, depi ou klike la, l ap jis tou telechaje. Kounye a la w ap ka itilize l, menm lè w pa gen entènèt, w ap ka itilize l si toutfwa ou yon kote, epi pa egzanp, ou konnen ou prale, ok, ou konnen ou prale Sendomeng. Sendomeng, yo pale Spanish, pa vre? Donk, ou pa vle pou gen pwoblèm. Menm lè ou gen entènèt oubyen ou pa gen entènèt, ou gen dwa nèk ale, ou telechaje espanyòl la. Espanyòl la. Men ni, ou jis telechaje l. Lè w fin telechaje l, kounye a l tou nan telefòn nan, di moman ke ou rive Sendomeng, y ap konvèse avè w, y ap pale avè w, ou pa konprann, menm lè w pa gen entènèt, w ap ou itilize traduction hors la. Ok? Donk, se la pou w ale, pou jis tradui lang ke w ap bezwen, wout w ap fè a, ou tradui lang nan, epi ou mete l sou telefòn ou. Nan sans sa, ou p ap gen pwoblèm si w rive nan yon restoran pou w achte, si w vle pran yon taksi, depi w konn kòman pou w di l an kreyòl, selon lang ou pale a, epi l ap translate li nan lang ke w bezwen an. Donk, se tout fason sa yo ou ka itilize Google Translate. Pou videyo a pa twò long, e se la m ap kanpe videyo a. Gen yon kote m fè videyo kote m montre kijan ou ka itilize Google Translate la ankò pou fè foto dokiman. Ok? Pou videyo a pa twò long, si toutfwa nou bezwen konnen kòman tou, lè w sou Google Translate pou fè aparèy foto a translate yon dokiman pou ou, ok, w ap jis ale nan videyo m yo, w ap wè tit la, w ap klike epi w ap ka fè l alèz, jis pou videyo a pa twò long. M swete nou konprann videyo a. Si nou te renmen videyo a, abòne avèk chèn nan, like, pataje l. Donk, mwen bezwen 1000 abòne pou travay la kòmanse fèt, pou travay la kontinye fèt. M ta renmen travay la kontinye. Donk, pataje videyo sa yo bay tout lòt moun yo, di moun yo pataje l, epi di moun yo abòne. E m remèsye tout moun ki abòne ansanm avèk chèn nan. Ou menm ki poko abòne avèk chèn nan, pa ale pou gade videyo a epi pou ale pou pa abòne. Ok? Si w abòne, l ap itil mwen anpil. À la prochaine. Bye. Si w gen kesyon, ou ka jis ekri anba kòmantè la, epi m ap reponn. Bye bye.